Hi guys, videyo m pote pou nou jodi an se kijan ke w kapab trete ou menm ki genyen pye w ki fann oubyen pye w ki rèd. Jan ke nou t ap gade sou ekran an, nou bezwen lay ki se premye engredyan pou nou kapab fè tretman sa. N ap pran lay nou, n ap graje l byen graje. Lè ke nou fin graje lay nou byen graje, n ap asire ke li fen. Si ou vle blende l tou, li pa yon pwoblèm, ou kapab blende l, men asire ke w konnen w ap bezwen plis lay ke sa mwen graje yo. Dezyèm bagay ke nou bezwen pou nou kapab fè tretman sa ki trè trè bon pou ede w, ki genyen pla pye w fann oubyen dèyè pye w fann, se sitwon. Ou kapab itilize sitwon vè la oubyen ou kapab itilize sitwon ki jòn nan. Men meyè sitwon si w kapab jwenn li, m kapab ankouraje w pou itilize sitwon ki jòn nan. Paske li menm, li genyen vrèman plis benefis ke sitwon ki vè la. So n ap asire ke nou pran yon bò sitwon epi nou pran tout dlo ki nan sitwon an nèt, nou melanje l ansanm avèk lay lan. Epi twazyèm bagay ke nou bezwen pou nou kapab kontinye fè tretman sa, se lwil doliv. Lwil doliv ke nou bezwen an se ekstra vyèj lan, sa ke nou fè manje an tanpri pa mete l sou po nou, paske li kapab rann po w vin vrèman, vrèman rèd. So nou bezwen 100 pou 100 pur lwil doliv lan, oubyen si w pa gen lwil doliv lan, ou kapab itilize lwil kokoye an. Pa itilize lòt lwil ankò, ok? So, jan ke n ap gade an, nou wè mwen vrèman ap melanje yo, nou byen melanje yo. Avan ke w itilize tretman sa, asire ke w lave dèyè talon pye w, ou lave pye w byen lave. Epi apre sa, sa ke w ap fè, w ap pran tretman w, epi ou pral pase l nan pye w. W ap mete l sou tout dèyè talon pye w, w ap mete li nan tout pye w nèt, epi w ap masaye l jan ke nou wè m ap masaye l lan, afen ke pou l kapab rete nan pye an pou l fè travay ke nou bezwen pou l fè a. E m asire w, fè tretman sa 2 fwa pa jou, ou kapab fè l pandan yon semèn, w ap pote rezilta ban nou pou fè nou konnen egzakteman kòman ke ou satisfè ansanm avèk tretman sa. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou tap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!